On lòt zanmi ankò ki poze nou kesyon, misye ap viv Repiblik Dominikèn, misye mande èske li kapab mennen fanm nan chanm ke l soulwe. Bon, ou menm ki pa viv Sendomeng, se yon bagay ki trè kouran kote ke moun nan, premye moun nan li lwe yon apatman oubyen li lwe yon kasa, yon kay ki gen plizyè chanm ladan l, ni apatman an tou. E dèfwa li soulwe yon chanm ki anplis, ann di ke li abite nan yon grenn chanm e ke gen 2 chanm vid anplis, donk li konn soulwe. Men e legalman ou pa gen dwa soulwe. Legalman. Men yo fè l, ok, sa pas. Men mentnan, pou ou menm k ap viv Repiblik Dominikèn, ou soulwe yon chanm. Èske ou kapab mennen fanm ladan l? Mennen fanm, jan misye pale a, se kòmsi se pa mennaj ke w mennen, mennen fanm. Sa vle di ke se yon nèg la k ap viv an grenn senk, e ke detanzantan l kwaze avèk yon ti grenn epi li pote boure anndan avè l. Ok, èske l kapab? Sa pral depann de moun ki lwe w chanm nan. Pa egzanp, gen de apatman se fanmi k ap viv ladan l. Dizon ke madanm nan avèk pitit li, sandout pitit an bazaj, e ke mari a le pli souvan Ozetazini, e ke mari a ap ba kòb, eksetera, e ke fi a deside lwe yon moun yon chanm. Kounye la, èske li posib, èske li bèl pou mennen fanm, w ap plede mennen fanm, jan misye pale la se plede mennen fanm. Donk, non, li pa bèl. Men pa kont, èske ou gen dwa mennen fanm anndan an? Yo pa ka di w non pa fè l. Paske se yon chanm ke w lwe. Il suffit ke w pran fi a, ou pa met fi a nan salon moun yo, ou just pran fi a ou mennen lakay ou. Men mentnan, ou ka twouve w ase konfòtab, ou jènjan, bagay sa yo, w ap kraze, kraze, kraze. Men mennen plizyè moun nan chanm nan. E sesi, pandan ke timoun la, eksetera, oubyen pandan ke fi a li menm, kòmsi, ann di ke se pa yon jèn menm jan avè w, eksetera, se yon moun, m pa konnen, k ap viv ti vi l trè respektableman, non, li pa fin bèl. Ann di ke ou menm ou se yon jèn, gen lòt jèn nan kay la menm jan avè w, èske w ka mennen fanm, san ke se pa afè krèy n ap pale non. Donk, èske w kapab? Wi, plizoumwen w kapab, sa pral depann de kolaborasyon nèg yo tou, paske ou gen dwa mennen fanm anndan, epi nèg yo, ann di ke fanm nan, ou yon ti jan pa gen kontwòl li pandan 2, 3 minit, epi nèg yo gentan pran nimewo, eksetera. Bon, brèf, nou konn kòman bagay yo ye deja, nèg ap fè jènjan sou mennaj ke w ap mennen anndan. Wi, ti jèn a ti jèn, petèt sa ka mache. Men, yo di w kabrit gade je mèt kay avan l antre. Si w vle fè sa, konnen kay kiyès w ap fè l. Moun ki lwe w apatman an, èske w wè vizaj li make sa? Èske w wè se yon moun ki gen dwa aksepte sa nan men w? Oubyen èske anvan ou lwe chanm nan nan men moun nan, ou pa deja di moun nan, m se yon selibatè, e nan lari a m ye, donk èske ou otorize m mwen menm m kapab mennen moun mwen anndan? Donk, eksetera. Gen moun tou ki pa gen pwoblèm avèk sa, depi ou antre avèk fi a, depi pa tiye w tiye l anndan chanm nan, donk ou ka mennen otan de moun ke w vle jan w vle. Bon, kounye la ou gen dwa di ke ou lwe chanm ou fè sa w vle ladann, eksetera. Depi ou peye ou ka fè sa w vle, non, se pa vrè. Se pa vrè ditou. Premyèman, gen de moun w ap pede mennen anndan kay la, vwazinay yo gen dwa twouve sa yon ti jan dwòl, paske dabò se de apatman familyal, kote ke se manman, papa, pitit k ap viv ladann, epi yo wè ou menm w ap pede antre nan baryè anba a la, depi gen yon moun ki frape baryè a, se kote w l ap vini. Menm vwazen w gen dwa di, non, twouve sa yon ti jan, brèf. Ok. De tout fason, balon nan pye w, si w pral fè sa, gade pou w wè, dabò, ki bò w pral lwe apatman sa, moun ki ladann nan, kiyès li ye, ki jan de moun ke li ye, paske sa ka rive tou, se yon pastè ki lwe w chanm nan kounye a, kisa w pral fè? Donk, li enpòtan pou konnen, dabò, si w bezwen fè sa, si w se yon nèg ki konn viv konsa nan Repiblik Dominikèn, si w se yon nèg k ap chèche, se brase w ap brase atè a, w ap pede mennen fi pasi pala, m ta konseye w fè kòb ou pou w mete nan pòch ou pou w lwe a pwòp apatman pa w, ok.